Aprè plis de 2 zan absans sur la scène musicale, Medjy li anonse gran retou li pou fevriye 2025 k ap vini la, nan klèb ki rele Place Bell la nan Laval. Ebyen, anpil moun t ap tann Medjy, anpil moun t ap tann Enposib, men se pa Enposib ki tounen paske nou konnen Enposib djaz sa gen lontan li pa pèfòme e anpil moun t ap mande kote djaz sa pase. Ebyen, Medjy li anonse sou kont Instagram li, l ap pèfòme sou sèn pou ane 2025 lan la. Donk, si w se fanatik Medjy, ou se fanatik Enposib, menm lè ke Enposib pa la ankò, men sa p ap anpeche w pou al gade Medjy ki pral pèfòme sou sèn mizikal la. Ebyen, èske Enposib li definitivman kraze? Wi, pa rapò avèk nouvèl sa a Medjy bay jodi a la, kote li anonse li pral pèfòme, men se an solo li pral pèfòme, se pa avèk Enposib. Donk, divizyon ant li menm ansanm avèk Niko, se yon bagay ki fini. Bon, nou pa konnen pou lavni, èske mesye yo kapab arive reyini tèt yo ankò? Bon, nou pa konnen. Men sèl sa nou kapab di w, Medjy li anonse se yon gran retou. Anpil moun te menm panse ke se moun ki fè Medjy disparèt sou sèn mizikal. Paske nou konnen jan Etchenmay la, se yon Etchenmay ki chaje avèk pyèj. Men, se pa vre ditou, Medjy li menm, li gen pou l pèfòme sou sèn nan jou ki pral vini an la. Depi maten, entènèt la li anflame avèk nouvèl sa. Tout moun se yon sèl pawòl y ap pale. Medjy Toussaint li anonse son gran retou sur la scène musicale. Donk, si w tande gon bri nan lari a la, ou mèt konnen li pa lòt, se Chòv ou ki anonse son gran retou sur la scène musicale pou ane 2025 la, men se nan mwa fevriye 2025 ki ap vini la, kote nou pral gen chans pou n wè Medjy ankò ki pral pèfòme sou sèn. E nan yon mesaj li voye bay tout fanatik yo pou l remèsye yo. Men kisa li di nan mesaj la. Bonjou! An tou premye, fòk mwen di nou mèsi. Mèsi pou tout bèl mesaj, pou tout bèl kòmantè, tout I miss you nou yo. Mwen renmen tout videyo nou fè yo, e sa eksprime lanmou pou mizik mwen yo. Lavi a pa yon bagay ki fasil, donk m espere n ap kenbe. M espere nou anfòm. E si nou pa anfòm, m espere nou fè mye de jou an jou. Mwen gen yon ti tan m ap travay sou pwojè sa, e mwen kontan jou a rive pou m pataje l avèk nou. Pase yon trè bon jounen, e m espere m ap wè nou tout. Mwen renmen nou.